E nan paj 77, pou nimewo 3, nou ka toujou itilize menm fòmil lan, n ap jwenn li. Mesye, on dlo ki te fè glas, lè w vin mete l fonn, èske w ap jwenn menm kantite dlo a k avan? Ou ta sipoze jwenn menm kantite dlo a, wi. Lè w rive lakay ou fè eksperyans lan pou wè. Bat pou pa tounen glas tou. E pa n ap ri. Le corps humain est formé de 60 à 80 pousan d'eau. E dlo nou ye, nou tout se dlo. Se menm jan wi. Ou vin senkwonize avèk lanati. Gade, lè w bwè dlo lapli, depi lapli pral tonbe, je w bat. Ou konn sa? Antouka, sa pa nan kou a, ann kontinye ak kou a. Ha! Enben, e sa k te ye? Se pa bwa kayiman, se bwa kay imam. L ap mache nan tout koloni an, l ap preche. A on liv nan men. Yo tou vin rele l Boukman. Bouk ki vle di liv, men ki vle di òm. Òm di liv, nèg liv la. Ann avanse nan kou a tande, paj 77, nimewo 3. Ann ale. E, Boukman, on mizilman l te ye. Yo pa pale w de liv sa k nan men l la. Yo pale w de li. Ki liv ki te nan men l si l mizilman? Paj 77, nimewo 3. Ann avanse. Filozòf sa yo, yo vin remete an kesyon konsèp Dye a. Dieu est mort. Mesye, egzistansyalis. Non, egzistansyalis se Sartre, Jean-Paul Sartre e Albert Camus, e ou vin gen Nietzsche, ou konprann? E gade, yo pa peye m pou m fè kou sa a la. Di direktè a peye m, m ap fè kou sa a pou nou. Ok? Ann retounen nan kou a. Kote m te ye nan ki paj ankò? Bon, tande. Kounye a, lè w chofe l, tout molekil yo vin parèt, yo monte. Ou konprann? Se yon pwosesis chimik k ap ba ou l. Tande, m pa vin fè kou chimi avè nou la a, e tann pwofesè chimi nou an. Ann retounen. Ban m wè sa w fè ou menm. E ADN nan tou. Lè w gade estrikti ADN nan. Ann retounen nan kou a. E wi, sa w fè? Ayiti. Se Atlantid emèje ki remonte. Ou konprann? E yo di w pyè filozofal la, e la a l te tonbe. Wa Salomon pase vin chèche l la a deja. Ou konprann? Ou konprann sa k pyè filozofal la? Ann ale. A kisa vitès la te egal? E ann kontinye ak kou a. E sitadèl la? Sitadèl la se yon kote trè mistik. Ou konprann? E l plen verite istorik dèyè l tou. Ou konprann? Ann ale. Vitès. Ou konprann? Ou la, on 5 goud atè la, demen si Dye vle, w ap jwenn li. Ou konprann? Alepòk, w ap dòmi la, pòt ou gran ouvè, ou sou galri, ou konprann? Gen de bagay nou p ap jwenn nan peyi ankò. E kòmsi. Oh. Men timoun, rès nimewo yo n a fè yo lakay nou, ou konprann? E fè rès nimewo yo epi pote yo mwen demen si Dye vle. Ok? Mèt la, kou a te bèl wi. Ah wi mèt la, bèl kou, bèl kou. Orevwa mesye.